Bedjine Kadilak yo rete yon fòs anndan endistri sa ki rele etchenmay lan. A chak pwojè ke yo sòti, toujou gen anpil pale anpil sou entènèt lan. Ke l te bon oubyen l te mal, ebyen w ap jwenn pale anpil lan. Pou bout mwa sa, ebyen gen anpil mizik videyo ki sòti. Men atravè de mizik videyo sa yo, pa gen twòp pale anpil ki fèt de yo. Paske yo pa fòs lan. Lè w se fòs, lè w se poto, lè w se limyè a, ebyen anpil moun ap bezwen pou vin pran priz. Genyen k ap pran priz ki pral vòlè kontè, se poto a y ap fouye pou yo antre fil, genyen k ap pase fil lan pou moun wè, e genyen tou k ap pase fil la anba tè pou moun pa wè. Men senpleman, kòm ou konnen se yon kontè ke l ye, ebyen ou toujou ap veye kontè a pou wè kòman l ap mache. Yon mizik ki pral sòti pandan Kadilak te fin lage yon tizè. Malgre sa, ebyen mizik lan nou menm nou di l ap fè wout li. Nou di l ap fè wout li. Nou di l ap fè wout li pou pandan ke n ap pale ansanm avè w lan la, ebyen nimewo yo, yo ap mache. N ap mande tout Kadiskwad yo pa al tande, pa al tande yon medya sosyal ki gen yon pakèt anraje, ebyen men se rete tande mizik lan pou se mizik lan. Pale anpil yo, nou te deja fè w konnen ke y ap vini. Nenpòt jan ke yo t ap vini. Nenpòt fason ke yo t ap vini. Paske nan istwa Bedjine Kadilak, atravè de nenpòt pwojè ke yo parèt, ebyen se toujou anpil pale anpil. Zafè nou menm anndan Sak Talk Show, n ap di w mete tèt ou sou epòl ou, ebyen pou fè mizik lan rive nan destinasyon l. Kòman nou ye? N ap salye tout Kadiskwad yo, n ap salye Team Gèp, e n ap salye ou menm ki se fanatik Sak Talk Show, e n ap salye tout zanmi k ap koute nou nan rès mond lan, ke l ta maten pou ou, oubyen ke l ta aprè midi pou ou. Mèsi dèske ou prete nou zòrèy ou, ebyen pou nou, pou kapab tande nou. Nou apresye lè w tande nou, nou apresye kòmantè w yo, e nou apresye tout like ebyen ke w lage anba podcast nou yo. E nou deja derape ansanm avèk podcast lan. Nou senpleman ap mande ansanm avèk Kadiskwad yo. Nou ap mande w mete tèt ou sou epòl ou. Mete tèt ou sou epòl ou. E nou, an nou di si w al antre depi Bedjine ansanm avèk Kadilak yo ap kòpore ansanm, e yo vin parèt ansanm avèk duo a. Depi yo vin parèt ansanm avè l, e si w al gade atravè de pwojè yo. An nou di, se ta yon bagay pou HMI ta kontan, pandan atis yo t ap fè single, yo t ap fè single, yo deside pou yo parèt, pou yo soti yon albòm. Nan albòm sa, petèt tout moun nèt t ap di konsa ke bon, yo t ap fè single, ban m ret tann pou m wè kisa ke yo pral pote nan albòm. E se sa ke m panse ke medya li menm, yo ta pral fè. Rete, tande pou wè kisa atis lan, li pral, paske yon atis ki t ap soti single, ebyen, li vin deside pou l al soti albòm. Sa se de bagay ki diferan antre single a ansanm avèk albòm. Se tankou ou pral fèk pran batèm de fe w. Ou pral fèk antre nan sa k rele karizma albòm nan. Ou pral fèk antre nan sa k rele liv albòm nan oubyen chaptè albòm nan. Paske gen anpil atis ki la deja, ki deja soti 5, 6, 7 albòm. Ou menm ou pral premye parèt avèk premye albòm ou. Se yon bagay pou ta tande, ebyen tout medya oubyen lòt atis t ap di atis sa, congratulations dèske w vini anndan fanmi sa, ki se fanmi des albums. Paske ou te konn ap soti single, men ou potko nan nivo albòm, ebyen ou pral vin parèt ansanm avèk yon albòm, ebyen tout moun nèt ta dwe welcome ou, paske se premye etap ou, ebyen nan karyè mizikal ou. Paske tande byen, etap single a se yon etap, etap albòm nan se yon lòt etap ke l ye. Paske pral chita anndan yon studio pou pral soti 10 oubyen 15 oubyen 20, jan nou wè Rutshelle soti 22 e lòt ankò, sa vle di li pran anpil tan pou soti. Gen anpil travay ke w fè, gen pèdi nwit ke w fè. Sa vle di, jodi a la, e m t ap gade yon post ke aksyonè sa, m pa konnen Ledrick, m t ap gade yon post Ledrick fè, kote misye, e m pa ka konprann, m pa konprann Ledrick, paske Ledrick se yon nèg ki te, m te konn ap swiv nan medya, e misye pa, e misye, m pa di yon zanmi a 100%, but nèg sa yo te konn pran sèvis nan men m. Yo te konn pran sèvis nan men m. M te konn eseye di l ansanm avè yon fason, m pa vle al nan, m pa vle di m pral, paske m pa ka al nan gè a moun. M pa ka al nan gè a moun. Paske gen yon seri de nèg m gen kou m vite yo. M gen kou m vite yo. E Ledrick te konn pran, misye te konn pran sèvis nan men m. E petèt lè m sou Facebook lan la, misye pa konnen avèk kiyès moun, e m kwè m ekri misye, m ekri l tou. Misye pa konnen avèk kiyès moun, e si m ta kòmante anba yon post li, li pa konnen kiyès, paske li konnen m de non, men o nivo de Facebook lan, li pa konnen Facebook sa. But m ap gade yon seri de post ke Ledrick ap fè, e Ledrick pa fè sa, pa fè sa. Pa rantre nan menm mouvman, nan menm mouvman Oli an. paske nou konnen ou se on pwofesyonèl Den Oli. Ou se on pwofesyonèl Den Oli, w ap fè medya lontan e nou te konnen w kòm yon animatè k ap jwe mizik ni dekòtike mizik. Sa vle di pa vin fè l, pa kite chalè rezo, pa kite chalè rezo vin di w konsa ke akoz ke Facebook ap peye pou nenpòt sa ke w ta lage a, and then pou prale nan mouvman sa. Pou prale nan mouvman sa, sa fè nou menm, nou di w, n ap mande, n ap di Leduc repran nou paske nou konnen, nou konnen, nou konnen kisa ou ka fè. Nou konnen, an nou di l konsa, nou konnen kisa w vo. Nou konnen kisa w vo, an nou fè l yon lòt fason. An nou fè l yon lòt fason. E si w ap bay yon kout mato yon lòt kote, ebyen, bay yon kout mato yon lòt kote tou. Pa pran l pou mete l, pou mete l, li mèt se ta peye ke yo ta peye w pou fè l, men pran l nan yon lòt fason paske jere etik pwofesyonèl lan, paske ou te konn fè l, ou te gen moun ki t ap swiv ou lè w te konn ap fè l yo. Ou te gen moun ki t ap swiv ou. Malgre nou menm, nou toujou ap tcheke kliyan nou. Lè nou bay tèl kliyan yon sèvis nou menm, nou toujou ap tcheke èske kliyan sa l ap fonksyone, kòman l ap fonksyone. Nou toujou fè sa. Gen yon seri de kliyan tou ki maltrete nou. Lè m di w yo maltrete nou, paske nèg la ka pran sèvis la nan men w, li pa vle peye. E li gen dwa pran l pou 1 an, lè lòt 1 an rive, ou ba l nenpòt 6 mwa, ou ba l nenpòt 3 mwa, ebyen sèvis li toujou on, li pa menm, yo pa menm vle peye w. Paske yo panse ke se yon bagay ou ba yo for life. Yo panse se for life ke w ba yo. Nou pa vle, nou pa pral antre twòp kote. But e tip ki rele Leduc lan, nou, se pa yon moun ke nou pa konnen, nou wè la jodi an la, e ki ap kalonnen Bedjine Kadilak kout wòch sou entènèt lan. Misye, bon, misye fè yon dènye post la, se yon post tèt chaje pou misye ka debalorize mizik sa a, ebyen ke Kadilak sòti a. Misye fè yon post tèt chaje pou l ka desann mizik lan. Sa fè, nou menm, m ap di ansanm avèk misye, ebyen, monchè, pran ka kò w, brother. Pran ka kò w, paske nou konnen ou ka pote bon bagay pou HMI. Ou ka pote bon bagay pou HMI, pa kite chalè medya sosyal lan pote w ale, petèt ou ka kreye yon bon bagay, bon bagay lan kapab itil anpil moun. Li kapab itil anpil moun, lè sa, anpil moun tou pral vin pote boure sou ou. Se pa parèt ansanm avèk bagay ki negatif ki pral pèmèt ke, ebyen, moun pral kouri sou ou. Tande byen, anndan Sak Talk Show nou menm, nou, si w tande gen defwa nou ta pale otou de ni, se menm jan nou menm, gon bagay ke nou tande Papa Bonm ke l di de Rutshelle la semèn sa yo la, se yon bagay nou menm anndan Sak Talk Show ke nou kondane sa Papa Bonm di Rutshelle lan, kote ou te gen dwa pale avèk Rutshelle wi, men ou pa al rale ni fanmi l, ni pitit li, ni mari l, ni gon seri de, ou pa al antre la, paske jan Papa Bonm parèt lan, ebyen li pa bon menm, sa vle di, malgre nou pa wè anpil nèg ki nan medya ki kondane l, ebyen, medya ta sipoze rale l sou tab, medya ta sipoze rale l sou tab, paske gen tèl bagay ke w pral di, ebyen, li pa bon, paske lè w pral antre pou pral pale de pitit fi an, ki pou pral rale l, pou pral pale otou de pase l, ebyen, sa yo pa bon. Petèt se ta manman ki ta di konsa ke bon, ban m di pitit mwen, ban m esplike pitit mwen de pase m, ban m di l kisa ke m te pran nan men gason ayisyen, ban m di l kisa ke m te, men se pa ou menm, pa kite medya sosyal lan ap pote nou ale nan lòt direksyon, pa kite medya sosyal lan ap pote nou ale nan lòt fason. Se menm jan nou ta di pou Oli, nou ta di menm bagay lan pou Oli. Fè l pwofesyonèl. Si w ap fè l pwofesyonèl, ou bezwen yon kominote, ebyen ki pou mache ansanm avè w. Se pa bagay negatif ke ou pral sible yon atis ki pral pèmèt ke, ebyen, moun pral gade w. De pwofesyonèl pa renmen sa. Pwofesyonèl p ap mache dèyè medyokrite. Pwofesyonèl p ap mache dèyè zen. Pwofesyonèl ap mache dèyè bagay ki pwofesyonèl. Sa vle di, lè w ap parèt nenpòt jan, ke w ap di tèl pawòl de tèl. Tankou anndan Sak Talk Show, nou pa pral janm desann ni Anie Alerte, ni Rutshelle, nou pa pral janm desann yo, nou pa pral janm desann okenn atis. Pou dabò, m toujou di sa nan podcast nou yo. M konnen ki mizè yon atis pase pou l soti yon grenn mizik. M pa konnen pou nèg ki deyò an la, ki pa konnen sèlman lè atis lan soti yon albòm, yo just wè albòm nan, oubyen atis lan soti yon single, yo senpleman wè single a. Men nou menm, nou pa konsa ki ap fè podcast la. Nou konnen ki traka ke l ye, nou konnen ki soufrans, nou konnen ki kalamite ke l ye. Sa vle di nou pa la pou nou ni voye moute sou pèsòn moun, li mèt nou gon atis ke nou menm, nou ap pale de li, n ap pwomote, men nou pa pral janm parèt pou nou pral desann youn pou nou monte lòt. Paske jodi a la, nou kapab di, HMI lan, HMI malad, HMI malad, HMI malad, de la tête aux pieds. HMI li malad nan tout fason la. Nan tout fason ke l malad. Nan tout fason. Paske divizyon sa k gen la, divizyon kote, ebyen, jodi an la, e non sa k rele HMI la, pa gen moun ki fanatik li. Ebyen, tout moun nèt se fanatik atis yo ye. Chak gon ti klan, w ap jwenn ti klan sa ap di konsa ke sa se pa m nan, sa se, ou la, ou vin gen yon gwo pwoblèm la ki pèmèt ke atis yo pa ka rive nan destinasyon yo vre, pa ka rive kote ke yo ta dwe rive yo. Kote ke yo ta dwe rive yo. E jodi an la, ou vin jwenn, de jou an jou, ap vin gen plis chalatan k ap parèt, avèk dè atis tou ki pa rekonèt, ebyen, kisa ke yo ye, ebyen, depi yo wè tèl moun ki ka di tèl bagay, ebyen, yo rele moun sa, ban m ba w yon kòb, kontinye pouse, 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 san se pa pwomosyon ke moun sa l ap fè pou ou vre. Se l ap mete w anfas yon lòt atis, di betiz. An nou pran egzanp, jodi a m ap fè yon live sou TikTok lan la, gen yon nèg ki rele Chouman k ap travay pou Radio Caraïbes. Se sa k fè m ap poze tèt mwen kesyon, èske Patrick Montisiac, yon nèg tankou ki rele Chou, nèg sa k rele Chouman nan, ebyen, se yon nèg ki ap vann Karayib mal. Paske kisa k fè misye ap, nou di w misye ap vann Karayib mal? Paske a chak live ke misye monte, espesyalman sou TikTok lan, lè l monte, li ap pale, li di, li premye bagay ki di, li di, pa gen moun ki konnen m, ebyen, ban m entwodui tèt mwen. Misye pral entwodui tèt li, li pral fè konnen, ebyen, li se yon nèg ki nan Radyo Karayib, ebyen, k ap travay, ki, m pa konnen èske l ap travay pou Zile, paske m pa ka fè, m pa ka kondane Anie Alerte. M pa ka kondane l konsa, pou m di konsa ke Chouman ap travay pou Zile. M pa ka di l konsa. Men Chouman sa, se yon Chouman ki pa janm dòmi, ebyen, misye, anba chak grenn live ke li wè moun ap fè, depi moun sa ap pale de Bedjine Kadilak, ebyen, misye ap antre anndan live sa, se anpil betiz l ap di, se joure, se sa misye fè senpleman. Sa vle di tout, prèske tout moun nèt, ebyen, o nivo de TikTok k ap pale de Bedjine Kadilak, tout moun nèt konnen Chouman. Tout moun nèt konnen Chouman. E se Chouman, se pa yon non ke nou tande jodi an la, se lè, se aprè, lè m t ap tande misye, m poze misye kesyon, m mande èske e pa manti ke w ap bay? Èske vre ou nan vrè Radyo Karayib lan? Paske m konnen vrè, m konn tande, ebyen non sa ap repete nan Radyo Karayib, non Chouman nan, l ap repete. Sa fè nou menm nou oblije poze misye kesyon ki èske vre w ap travay pou Radyo Karayib? Misye di, si nou pa kwè m, nou pa kwè m. Bon, misye fè konnen, ebyen, li menm l ap travay pou Radyo Karayib. Ebyen, misye se youn, jodi an la, lè w pran ki vin pi gwo danje pou Bedjine Kadilak jodi an la. Lè w pran, ou pran Oli, ou pran Ledrick, ou pran Chouman sa, e ou pran Dadou, Dadou di yo sa cho, ebyen, se de pi gwo pwoblèm pou benn sa k rele Bedjine Kadilak la, ebyen, anndan HMI lan, anndan HMI lan la, jodi an la. Paske, e tou lè w pran, m bliye mete aksyonè sa nan lis lan. Lè w pran Jojo anndan konpayi 20, se de gwoup, m pa konnen èske yo kominike ansanm, èske yo gon on lyen ansanm, men lè w pran yo mete yo sou menm tablo, ou wè se menm tip de refleksyon an, ebyen, ki gen atravè de moun sa yo. Atravè de yo. Atravè de yon pawòl ke Dadou pral rale yon nèg nan Boston pou vin pale de mizik My Time nan. Misye pral fè w konnen ke Dadou pral fè w konnen anba dan mizik lan, Ice kenbe mizik lan. E menm pawòl sa ke l di an, pawòl sa li menm li pral tonbe nan men bouch blogè, blogè pral lage l sou YouTube lan la, chèche fè foto AI ke minòt nan bra Kadilak, Ice arete l. Ke ou menm ke w di ou se vrè medya, ou ke w di ou se medya pwofesyonèl lan, ou ke w di ou se medya ki se lekòl lan, nou pa konnen ki bò, nou pa konnen nan ki building ke klas sa yo fèt, èske yo fèt online, èske se nan Zoom ke yo fèt, konbyen kòb yo fèt, èske yo gratis, paske l t ap bon si ta gon lekòl ke ou ta jwenn nèg sa yo ki nan medya k fè lekòl, ebyen l t ap bon pou lòt moun al aprann nan men yo ki bò lekòl sa ye, ki bò lekòl sa ye. Ou tande aksyonè a nan mikwo, li di w konsa ke, oh, li konnen platfòm nou an se yon lekòl ke l ye. Ki lekòl? Ki bò? Ki bò? Ki bò? Ki sa w konnen nan sa k rele broadcasting vre pou w pral fè lekòl? Sa w konnen? Sa vle di jan ke w ap fè l lan la, ou rele l lekòl? Pran djaz. Ebyen, se depi pa gen, depi djaz lan pa rive sou ou, ou pa gon bon an package pou pwomosyon, depi pa rele w, l ap soti yon albòm pou gaspiye lajan. San se pa pwomosyon ke n ap fè pou yo vre, depi yo pa fè sa, sa vle di djaz lan li pa egziste. Djaz lan pa egziste. E Gogo voye on lèt bay Kadilak, li di Kadilak ranje pye w, paske nèg yo ka ka kraze duo Bedjine Kadilak lan, menm jan yo desann Klass lan. Sa vle di, yo pral goumen la a chak sa ke w parèt ansanm avè l pou yo di konsa ke li pa bon. Se sa ke yo pral goumen ansanm avè l. Nenpòt tip de pwojè ke w ta parèt ansanm avè l, ebyen, yo pral di konsa ke pwojè an pa bon. Imajine w de tout mizik ki deyò la. Gracia Delva gon mizik ki deyò. Premye nèg ki fè, senpleman, ki pale, ki desann mizik sa, ki pale mal de li, se Jojo anndan Konpa Event. Aprè sa, tout nèg yo nèt, paske Gracia Delva grese men tout nèg yo nèt. Gracia Delva grese men tout nèg yo, epi tout nèg sa yo, yo pa ka pale mal de mizik. Si Gracia Delva pa t grese men tout nèg sa yo, epi yo t ap tande, Dadou t ap premye nèg ki t ap rale mizik Gracia sou tab la, ki t ap di konsa ke mizik sa pa bon, malgre aprè lè m tande l ap pale, li di konsa, li, paske li pa di mizik pa bon ankò, kounye a li retire l, paske li genlè wè twòp moun rale zòrèy li, ou pa konn anyen nan mizik, ou pa konn kòman pou w analize yon mizik, sèl kanpe devan jwe yon mizik ap ponpe nan mòn laplèn, ebyen se senpleman sa ke w fè nan mikwo, e ou rele tèt ou animatè, w ap anime. Kisa w ap anime a? Kisa w ap anime? W ap anime de zen, senpleman. Anime de kenbe yon etchèmay nan dan, kenbe yon etchèmay nan dan, ou pa konn kapasite yon atis, ou panse ke ou gen plis lajan pase yon atis, senpleman akoz ke atis lan p ap deal ansanm avè w. Akoz li p ap deal ansanm avè w. Atis la gen pou devwa, si l pa wè ke w gen yon package ki nòmal pou ta ofri l, li ka refize l. Ou ka ofri l yon package la, li di konsa ke bon, package sa p ap nan avantaj e biznis mwen an, m pa asepte package lan pou sa ke l ap wè anndan package lan. Men, nou pa kwè ke valè tout nèg sa yo ki nan mikwo la, yo gen yon kontra vre, yon package ke yo ofri ansanm avèk atis yo o nivo de pwomosyon. W ap wè atis lan peye pou pwomosyon, aprè 2, 3 jou la, yo fin fè yon vye entèvyou ansanm avèk atis lan, oubyen yo pa fè menm, oubyen yo senpleman jwenn 2, 3 flyer kote atis lan pral jwe, yo pase flyer a, ou tande se sa k pwomosyon an pou yo, e sa k pwomosyon an. M ap gade la pou lajan Rutshelle depanse nan men nèg sa yo la pou pwomosyon. Èske yo fè pwomosyon albòm Rutshelle lan? Non, yo pa fè l. W ap wè si te yon bon influencer ke Rutshelle te jwenn pou te fè pwomosyon an pou li, se pa nèg sa yo, ou t ap wè pwomosyon albòm nan t ap fèt. Men Rutshelle pral rive peye, ebyen pou ka pwomote albòm nan pou li, se pa nèg sa yo ki fè l vre. Mande nèg sa yo ki kote pou al tande mizik Rutshelle yo la, sou ki platfòm, yo pa ka di w li. Petèt yo gen dwa di w YouTube sèlman, men yo p ap di w ki lòt platfòm pou al tande mizik Rutshelle yo. E nou pa gen diskè. Si n te gen diskè, ou te ka di konsa ke bon, ba w voye moun al nan diskè al achte CD, men pa gen diskè ankò, se dijital ke l ye. Ki mwayen de dijital pou tande tèl albòm, pou tande, pou al achte tèl albòm, pou al streaming tèl albòm? Men nèg yo pa gen sa nan package lan vre. Paske nèg lan di konsa ke, bon, m ap chaje w 1000 dola pou 3 mwa. M ap chaje w 1000 dola pou 3 mwa, sa se nou menm ki bay pri an, gen nèg yo chaje plis toujou, men m ap chaje w pri sa, men w ap chaje pri sa, kisa w gen anndan package lan, kisa w pral remèt anndan package lan? Sa vle di, la, nou kòmanse rayi atis paske nou pa gen kapasite, ebyen, pou sa ke n ap fè an, pou sa ke n ap mande, nou vle fè an, ke nou pa gen kapasite pou li. Lè sa, nou vin tounen yon pye a chòkma pou atis lan. Nou konnen se al limen balèn ki ka fè yon atis rive sou nou. Nou konnen se al limen, al jete dlo, jete mayi ki ka fè yon atis rive sou nou. Si atis la pa rive sou nou, li wè package nou an p ap ede l, p ap rive, ebyen, p ap fè l rive nan destinasyon l. Nou gen gwo pwoblèm ansanm avè l. La, nou vin wè jodi a la, men ki pwoblèm ke Kadilak li menm li genyen, ebyen, Gogo byen alimante l pou nou, ebyen, pou nou konprann li, li mete l sou tab, li senpleman di Kadilak, senpleman veye w ansanm avèk nèg sa yo, paske nèg sa yo pa gen yon bon bagay pou ou. Sa vle di si w ap mete, veye ki kote ke w ap mete pye w, pa mete l nenpòt kote. Pa mete l nenpòt kote. Pa mete l nenpòt kote. W ap wè jodi a la, ebyen, nenpòt nèg k ap parèt anndan la, kòm, ki bezwen pran mikwo, ebyen, li pran l, li wè lòt la kòm atis, li moute yon djaz sou do yon lòt djaz, ebyen, li menm ki pral nan mikwo tou, li pa menm al atake nèg ki nan mikwo parèy li, ebyen, li di konsa ke bon, m pral atake atis sa paske m konnen fanatik li yo ka vini anba post ke m ap fè, ebyen, yo ka joure, ebyen, di konsa ke bon, m pral atake kan sa pito. M pral atake kan sa. N ap di, nou mechan anpil, nou mechan anpil. E m t ap tande Carel ansanm avèk DJ Kenay ki t ap pale de yon ti dam m kwè k al reprezante Ayiti, m kwè nan, se pa nan zòn Ejip yo oubyen ki bò l al reprezante Ayiti, kote moun ap joure l sou entènèt lan kòm yon moun ki lèd, ke l ye, y ap joure l. Paske nou se yon pèp, nou se yon pèp, nou se yon pèp, nou se yon etnik ki pa renmen, ki pa renmen, ki pa renmen nenpòt sa yon lòt frè w ap fè, yon lòt sè w ap fè, nou pa renmen sa. Nou ta, pito se mouri l ta mouri. Pito se mache l t ap mache voye griyen bay moun. E l ap voye griyen, n ap pale l mal, ke l pran wout edikasyon, n ap pale l mal met sou li. E sa k bèl lan, a chak moman ke w ap pale, nan mikwo ap pale nenpòt kote, ou tande Ayisyen an, premye bagay ke l di w, li di w ou sòt, oh ou pa konn pale, ou al lekòl, se sa w ap tande, men li pa konnen w vre, li pa konnen w. Petèt menm moun k ap di w al lekòl lan, se li menm ki pa janm pase sou ban lekòl, ni li menm li pa janm pase sou ban lekòl, manman l, papa l pa t janm pase sou ban lekòl. Sa vle di, premye moun k ap di w sa, ebyen se moun sa yo la. Paske se yo menm ki toujou liv edikasyon an, li prè pou yo rale l, li prè pou yo rale l. Sa vle di, men nan ki, men nan ki, men nan ki danje ke nou ye. Ebyen, Bedjine Kadilak soti, Kadilak soti mizik sa la, ebyen, men, ebyen, y ap kalonnen mizik lan sou entènèt lan. Ebyen, de nèg k ap kalonnen l, ou jwenn de nèg ki nan medya, e ou jwenn tou de fanatik, ebyen, k ap kalonnen l. Pandan ke yo pa wè. Rutshelle pral soti yon mizik videyo la, ebyen, li pral fè milyon nan 10 jou. Si nou te bon konsa, ebyen, nan yon jou, Rutshelle a yon milyon konbyen abòne sou paj li, ebyen, nan yon jou, anvan 20, anvan 3 zèdtan la, Rutshelle ta sipoze, ebyen, fè milyon an. Ebyen, Rutshelle pa fè milyon. Anie Alerte soti, li pral fè milyon nan 2 mwa, 3 mwa, li pral fè milyon. Kiyès? Ebyen, n ap ret tann yon atis ki abitye, ebyen, depi l sòti, li fè milyon, depi l sòti, se hit ke l fè, avèk yon seri de lòt, ebyen, ki toujou ap trennen, ebyen, nou menm, ebyen, n ap veye. Pandan nèg k ap pale yo, ebyen, yo menm, yo wè de yon sèl atis. Lè m ap gade, lè m ap gade Ledrick, Ledrick, lè w wè, m ap gade Ledrick k ap pale, k ap pale de Anie Alerte. M pa konnen si paske l konnen Anie Alerte gen boutik lan, pou Anie Alerte ka voye 2 sak diri pou li, kote l kite Miami, li al Ohio anwo a la, pou l ka voye 2 3 sak diri pou li. Nou pa konnen si e menm mouvman Oli an, ebyen, ebyen, Ledrick ap antre ladan l. Paske m ap gade yon ti bout videyo Ledrick lage pou Anie Alerte la, kote kijan Ledrick ap pale dous de Anie Alerte, paske yo gentan rakonte l de Anie Alerte. Li di w depi w pale dous de li, ebyen, w ap jwenn, w ap jwenn yon vye 300 dola kanmenm, avèk 2 3 grenn sak diri, w ap jwenn li kanmenm, 2 3 ze, galon lèt, w ap jwenn li. Paske depi w gen boutik, se sa. Si Bedjine Kadilak te gen yon boutik la, w t ap wè. W t ap wè, yo tout yo konnen. Ebyen, m ta pral fè yon kontra. M ap fè yon kontra ansanm avè w, wi. M ap fè pwomosyon pou ou. Chak mwa, voye 3 sak diri pou mwen. Ebyen, voye 2 kès lwil. Ebyen, that's it. Se sa, se sa. Si, depi w wè Bedjine Kadilak te rive nan etap sa, ke yo te gen yon store ke yo t ap vann diri, pwa nwa, lwil, ebyen, ou t ap wè bagay la t ap chanje pou li anndan HMI, paske jodi a la, ebyen, chak, prèske chak 8 jou la, ebyen, Oli resevwa, Oli resevwa diri. Paske depi w ap pale byen de Anie Alerte la, w ap di, oh, Anie Alerte sweet, Anie Alerte dous, ebyen, depi w ap pale konsa la, ebyen, w ap tande, l ap voye yon chèk 300 dola pou ou, m pa konnen, yo pa menm bezwen mande w ki tip de kontra ke w genyen, yo pa bezwen konnen, paske yo konnen, yo pral voye 2 300 dola, ou pral mache atake lòt djaz anndan endistri sa la pou yo, e sa w pral fè, e sa w pral fè, se sa pou wè tout nèg, ou wè k ap, se yo gen moun ki plis enpav la, wi, k ap mache anba, anba, yo, bon, m di w yo gon sanzave la, m tande, li te nan Radyo Karayib, m tande k rele Schumann, ebyen, m ap mande Patrick Monsillac, misye ap sal non Radyo Karayib lan sou TikTok, wi, paske misye anba tout live moun, ebyen, l ap kòmante, fè yon seri de vye kòmantè sou non Radyo Karayib ansanm avèk Anie Alerte, menm tou gen defwa, m pa fin kondane Anie Alerte pou m pral di konsa ke se li menm ki lage moun sa yo nan, m pa kwè e li, m pa kwè se li, men se yo menm ki vle fè l, yo vle fè l konsa, yo vle fè l konsa. N ap di mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou, nou pote podcast sa ba ou byen ta, eskize nou, pase yon bon nwi, pase yon bon aprèmidi, n a rankontre pou yon lòt podcast ankò, pa bliye al sipòte mizik ou, pa okipe moun k ap pale, ou gon bèl mizik, ou gon bèl bout konpa, yon konpa lou, ebyen al sipòte mizik lan, al fè mizik lan rive nan destinasyon l. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou..